Mezanmi kòman nou ye? Nou pa konn wè Jacky Mix fache non, men jodi a m pote yon repons ak Samuel, Samy Wonn, pitit gangan Priva nan Belanje. Samy Wonn, m te di w m pa konn fè sekrè pou nèg. Anpil moun toujou di oh Jacky Mix ou se bon moun, men jodi a m pa bon moun menm Samy Wonn. Jodi a m pa bon moun menm. Ou frekan anpil. Sa w fè m nan l fè m mal Samy Wonn. Ou konnen m pa t ap pale sa jodi a, jodi a m pale l. M kriye anpil mèt la. Konsyans mwen, m kriye anpil Samy Wonn. E pa ou ki ta fè m sa monchè. M se timoun nan menm zòn avè w, nan menm komin avè w Samy Wonn. Ou pa ta fè m sa. Avan m esplike nou sa Samy Wonn fè m nan, te m salye moun jodi a ki fè m sa m ye a. Moun ki envesti nan mwen yo, m pa ka pa salye yo. M pa ka pa salye yo, eskize m zanmi m yo. Nou mèt rete, m pral di nou kisa Samy Wonn pitit Priva fè m. Samy Wonn k ap viv nan lakou Brezil la. M ap rive sou li an granmoun. Samy Wonn ou mèt ranje kabann ou patizan. M ap rive sou ou! M ap rive sou ou! Met kason, met kanson nan tay ou, pase Jacky Mix pa konn pè nèg. M pa konn pè nèg. M ap salye Igner Pétion, bon machin, 2 39 601 58 54. Igner Pétion, ou menm ti jèn ki Ayiti ki bezwen achte yon bon machin, rele Igner Pétion nan 2 39 601 58 54. Pa bliye ou menm ki fin chòv, gran jèn demwazèl yo ap dekale tèt ou, ou yo rele w lepè, ou chòv, rele Kalti, Kati Volcy, 23 93 02 99 43, rele Kati Volcy. Ou kapab tcheke l sou Kati Volcy, mymonat.com. Ok, jèn fi ou menm k ap pèdi cheve, e yo rele w lougawou nan zòn nan paske yo wè w pa gen cheve. Nou konnen prensip moun, anpil moun Ayiti. Depi w pa gen cheve, yo rele w lougawou. Ebyen rele Kati Volcy. Pa bliye, ou menm vant ou gwo, ou ta vle pèdi pwa, madanm nan ap imilye w, mesye ap imilye w nan kay la paske w twò gwo, rele Rose Farah. Rose Farah bon pwodui. Ayayay! Rose Farah bon tout bon. Rose Farah 7 86 5 45 94 32. Rele Rose Farah pou pran pwodui pa w la, la pou lè w gentan degrese. Pa bliye ou menm mayo sa k sou mwen an se IMSA li ye. Kèlkeswa kote, depi w wè se de biznis moun m pral pale, de sa moun fè m sipoze met mayo sa ki se IMSA, Enstitisyon Miksè Andre nan komin Kabarè, nan kwa mayi tou manèg la ou menm paran ki pa ka mete pitit ou nan lekòl ki koute milyon yo ebyen mete l nan IMSA. Tout pwofesè IMSA yo kalifye. Samy Wonn, m ap vin sou ou wi Samy Wonn. Ou mèt poze w. E nou pa ka bliye tou non pou nou salye CTSA, Sant Dansèyman Teknik Sen Andre nan komin Kabarè, toujou nan lokal IMSA. Ou menm jèn ti gason k ap grandi, ou pa ka met espwa w sou kont paran fanm tout lasent jounen. Ou rete la w pa vle aprann anyen, o wi. W ap chache yon fanm ki fèt nan yon gran paran. W ap chache yon fanm ki fèt nan paran pi fò nan entènasyonal la, se yon fason pou pa redi. Ey, vagabon! Ey, met prensip nan tèt ou. Al nan CTSA, e plonbri, elektrisite, karelaj, lang vivant, enfòmatik, e plizyè lòt kou toujou nan, al pran yo sa yo nan CTSA, nan lekòl IMSA, nan Manèg la, nan Kwa Mayi tou. Andal Justinvil, bon travay. M pa ka bliye pou m salye tou Jan Wobè, isit nan lakou Brezil, ou menm ki voye bezwen mete ti minit pou fanmi w an Ayiti, rele Jan Wobè nan 55 11 958 897 594. Rele Jan Wobè, l ap voye minit lan pou w nan kèlkeswa peyi an, l ap voye ti tchotcho a bay fanmi w byen rapid, san pèdi tan. Èske n kapab bliye tou pou n salye bòs Yvonel nan Brezil k ap bay Jacky Mix kòb, k ap met kòb. Sa nou M ap vin sou ou wi. Ki mete lajan nan pòch mwen. Ebyen rele bòs Yvonel nan 55 11 953 614 699. Rele bòs Yvonel ou menm ki bezwen mete bon mèb lakay ou. Mezanmi jodi a m vini vin di nou. Kèlkeswa jèn gason nou zanmi, depi nou wè jèn gason an pa ka sipòte nou, li pa ka apresye travay nou, li pa vle ede nou avanse, ede nou avanse nan ki sans, pote konsèy pou nou, pa ka, pa zanmi moun sa. Sa w renmen an depi w wè moun nan pa renmen l tou, pa zanmi moun sa, e pa moun pou zanmi. Tout ti jèn gason, sa nou renmen an, batay pou li. Depi nou renmen yon bagay, yo mèt imilye nou pou li, yo mèt maltrete nou pou li, batay pou li. L ap fè nou fè lajan demen si Dye ve. Jodi a m vin pale a Samy Wonn. Samy Wonn te fè m yon bagay. Bagay la fè m mal! Men Samy Wonn, ou pa ta fè m sa Samy Wonn. Ou pa ta fè m sa. Mwen menm Jacky Mix ou fè sa Samy Wonn. Jodi a m vin pale avè w Samy Wonn. E m ap di tout nèg Belanje k pral gade videyo sa, lè w fin gade l, pataje l! Pase Samiwonn met granmoun sou w, m ap rive sou ou! M ap rive sou ou, patizan! M ap rive sou ou, Samiwonn! Mwen menm Jacky Mix, lè m di w m ap rive sou ou, m ap rive sou ou! Met gason nan, met gason nan kanson w! M pa pòse gangan se vre, patizan, m ap rive sou ou mal! Mwen menm Jacky Mix ki di w sa. E mezanmi, e anpil moun k ap pale de Jacky Mix jodi a. Anpil timoun ki renmen Jacky Mix, anpil nèg tou k chwazi ap kritike Jacky Mix ki di tout lasent jounen Jacky Mix chita nan yon Facebook, kenbe yon vye bra mikwo nan men n. Mesye, sispann kritike m. Sispann pale bra mikwo a mal. E mwen k pou di nou sa bra mikwo sa fè pou mwen. Pou m te kòmanse, m te pran anpil imilyasyon. M pral di nou kisa k te rive m. Pou m te kòmanse kenbe mikwo, mwen te gon vye bra motosiklèt, yo te rele l tout fanmi, tout nasyon m te achte nan men lepè, gran depansè. Motosiklèt sa te fè m moute mòn pa do. Ebyen, pou m te, m te konn ap tande Patrice, m te di waw, fò m yon kwonikè espòtif nan vi m kanmenm. Epi, e m pa t gen mwayen pou m t al lekòl nan moman. M chache yon bwat jina, m koupe l, epi m al anba yon bannann, m kòmanse ap, mikwo m nan men m, bwat jina sèvi mikwo, m kòmanse ap fè match anba bannann nan. E m kòmanse site non depi se nèg souray ki konn jwe boul. Byen tande! Byen tande sa m di nou an wi! Epi m kòmanse ap fè match. Gen yon mesye k rele Floristal. M chita anba yon pye mango nan yon jaden, yon mesye k rele Djeva. Epi Floristal parèt nan jaden bannann nan. Nou gentan konnen depi nèg la parèt nan jaden bannann kisa l vin fè. Li bese. Li bese. Epi l kòmanse ap vide sa w konnen m konnen an nan vizay mwen pandan mwen m ap fè match. Sant la ap kale m. Epi m leve m al yon lòt kote. Ou wè kòman m te kòmanse. Epi m ale m achte mikwo. M achte miksè, m achte yon dèlko nan men Gaby. M la, souvan fwa lè pa t dèlko Gaby, se yon mesye k rele, e, ayayayay, pè papa Chèli. Ebyen, pè Osnè, se nan men pè Osnè m te prete yon dèlko. Epi m ale m fè yon klèb timoun. Men m te gentan fè plizyè klèb nan zòn nan. M fè yon klèb ki rele IEDC. M ranmase yon pakèt timoun, epi m fè klèb sa. Epi m kòmanse yon pakèt Vyola, Lens, Maleng, Dorvilien, Mylove. Jodi a nou wè k ap mennen la nan FC Akayè. Se te ansyen jwè IEDC. M te gen Sondes, pakèt John Gaby, m te gen Nono, yon pakèt bon ti grenn jwè m te gen anndan klèb mwen sa mwen menm. E m ap resevwa e klèb k ap sot lòt kote jiskaske m fè, m òganize ti chanpyona pou m ka konn kenbe mikwo wi pou m ka konn fè match. E m resevwa yon klèb anndan Akayè. Mezanmi, Samiwoon m ap vin sou ou wi, m ap di w kote m soti. Epi, mwen resevwa yon klèb Akayè, Dorvilien May sa, bon, m mete nenpòt 4 a 5 gòl nan filè nèg yo. Epi m la, pandan m ap fè match, gen yon patnè bò lakay mwen k rele Babou, Jeff Eglais. Babou parèt li rale mikwo a nan bouch mwen. Babou di wi, kilè w te konn esplike match, w ap vin fè tenten nan figi moun la. E Babou fè mouvman nan mitan pil moun yo. Epi m gon ray ki pran m, m di kanta mwen menm Babou fò m konn esplike foutbòl. Epi m kontinye. Depi lè sa, e m santi desepsyon an twòp pou mwen. Epi m chak maten, m al sou yon tèren ki sou ray la, sou tèren sou ray la epi m met grenn wòch m kòmanse ap esplike foutbòl. Madan di se espas, l di ou menm w ap tebe. Chak maten ou pa janm dòmi nan kabann ou, vin chita sou ray la l ap vin pede pale anpil. Men yo pa konn sa m t ap chache. Yon bon jou, m al kot Samiwonn. Samiwonn, ou pa ta fè m sa, monchè. Ou pa ta fè m sa, Samiwonn. Met granmoun sou Samiwonn, ou pa ta fè m sa. M al kay Samiwonn, pitit Priva, mezanmi. Samiwonn, m di Samiwonn, monchè, m vle avanse nan ma e esplike foutbòl, wi. Samiwonn di m, ebyen Jacky Mix, monchè, mwen m nan IFJ la, pa mete m nan IFJ, sa m ap fè avè w, M ap fè w kado feyè, m ap prete w feyè, epi w pral gade prensip foutbòl la. Epi se konsa tou Samiwonn te prete m feyè, e m pran mikwo nan men sa, e m te gentan gen mikwo, epi m antre anba jaden an la, m kòmanse ap bat bèt la, m bat bèt la, m bat bèt la. E lè sa, aprè, m al fè match sou Smat la, m kite sou Smat la, m al fè match tout Akayè, m Senmak m ap fè match. Mwen Lagonav m ap fè match, o o, aprè e yo rele m Okap, enhen, yo rele m Okap, gon staff ki te òganize yon chanpyona nan Okap, m ap salye Kerby Okap ki te òganize yon chanpyona, mesye yo rele m m al fè final pou yo nan Okap, yo mete m dòmi nan yon otèl ki rele Chouchou, hehey, epi m kòmanse bagay, lè e avan dekò a plante, nèg y ap pale. Gen yon piti k sot kabarè ki vin fè match. Epi yo rele l Jacky Mix. Mezanmi, tout moun Okap ap pale de Jacky Mix. Lè m monte, epi m pran mikwo, m vin salye pèp Okap la. Yo di m, o, ti sa ka esplike foutbòl? Ti bagay mèg sa! E m te sitèlman mèg vre. Malgre m poko, m pa gwo non, men parapò a jan m te ye, bagay yo chanje. Epi m kòmanse ap fè match, kòmanse ap fè match, m ap bay plèzi. O, depi tan mwen wè gen dola k ap tonbe nan pòch mwen anlè a wi, gen dola k ap moute, k ap mete, m kòmanse fè match, m fè match. Aprè m vin fè final la pou yo. Mesye yo fè m kado yon anvlòp. Anvlòp la lou! Aprè, mesye yo al mete m nan otèl nan demen si Dye ve, mete m nan bis pou m vin lakay mwen. M antre Lagonav, m fè final pou nèg yo. M al Mibalè, mwen fè final pou yo. M ale tout yon kote nèg yo te mennen m ki rele Tomond konsa sa. Bèna te mennen m Tomond, m al fè final pou nèg Tomond. M la! O o, m tout Tomazo, anndan Petyonvil, anpil kote m ap fè match. Aprè, m kòmanse ap fè match nan komin Kabarè. E m ap salye Godnè Travèsyè, m ap salye Bekens, m ap salye tou Fanè, m ap salye Orijinal Remon Toutan Donsa ki te premye fè m fon ti yon ti travay pou Melody FM nan yon eleksyon. M pa ka pa salye nèg sa yo. Samy One, monchè m felisite w. Mwen di w mèsi. Grenn feyè sa a ou te prete m lè w te nan UFJ. Monchè, jodi a, grenn feyè a fè wout. Grenn feyè a fè wout. Monchè Samy One, m di w mèsi anpil. Ou te prete m yon grenn feyè. Se grenn feyè sa a. Lè m kòmanse bat bèt mwen, aprè, e pandan m sot fè yon final, m kwaze yon pastè k rele Exalis, e konsa k te nan radyo Transfòmasyon, staff Maxène, Nariyis, Layens Gèbi, ke m swete nanm ou repoze an pè, Nayens, Jimmy Maslin, epi lè pastè Idalis mennen m nan radyo Transfòmasyon, lè a nou jwenn Charles Maxène, Charles Maxène resevwa m ak de bwa louvri. Epi nou la, nou la de la tou, m ale nan CF e Laplèn. E lè m al nan CF pa gen moun ki konnen. M la chak vandredi m nan CF, chak madi, chak vandredi m nan CF. M pral pran ti bèt. E nou fè plizyè seminè, nou la, tanzantan nou nan yon seminè diferan, tanzantan nou gen yon pwofesè diferan, men pa t janm gen yon moun ki te konnen si m t al nan CF. Nou la, sèl grenn nèg ki vin konnen l rele Foucha Pol, pitit Mari, pitit Bajan, paske sèl li menm, dènye grenn seminè m pral fè, lè yo livre m tout bagay mwen, epi m vini m di Foucha men kenbe sa. E gen yon jou Anax Toma ap fawouche m, se di m ou menm se ou k gen plis moun mouri nan fanmi w, chak jou, chak jou, ou met yon vès sou do w ap pati. Men l pa t konn kisa m t ap regle. Mwen la, m la, m la, m la. Lè m vin kòmanse, apre CF, m antre nan Transfòmasyon FM a Charles Maxène, m te gen yon slogan, si w pa gen bon pwofesè, ou pa ka yon bon elèv. Si w pa gen bon pwofesè, ou pa ka yon bon elèv. Se slogan m sa. Samy One menm, te Samy One lòm number one toutan. Epi, nou kòmanse ap fè match. Rive Levèk, Wozval ap taye chèlbè, ap chante flannè pou flannè. Epi lè a mwen menm m moute anlè a m ap fè match. M ap sonje sa, Ti Reji mas vokal t ap pase. Ti Reji di m pitit gason m, jan w ap fè l la la, e monchè, ou byen fè l. E lè sa Ti Reji te nan Scoop, Ti Reji fè yon ti pale. Aprè Ti Reji ale, lè sa se Ti Reji te di m pou m pase jwenn li nan Scoop. Nou la! Nou la, m pa janm bliye sa yo. M kòmanse fè match, m fè match, m fè match. M belanje, m tout kote. Aprè, m te vin Zoreken. M te vin atache près Zoreken. M te vin al ti pa Koni Koulen. Lè Franck Lena te di pou moun Kabarè mache yon grenn bannann. Ayayay, bagay la te domine nou. Nou la, nou la, nou la, nou la, nou la. Lè n vin bagay, nou fè yon ti match. Aprè n vin tonbe malad. Pase maladi, pase maladi, pase maladi, pase maladi, pase maladi. Nou pran kou, nou pran imilyasyon, nou pran kou. Nou la, n kenbe vye bra motosiklèt la. Nou la nan vye bra motosiklèt la. Vye bra motosiklèt la maten, vye bra motosiklèt la aprè midi, vye bra motosiklèt la maten. Nou pa t janm dekouraje. Ebyen, nou fè yon entèvansyon, pap pap, nou menm rive pran lanmè pou nou pou n al Bahamas. Nou pa reyisi. Gen yon granmoun ki fè yon entèvansyon, gen yon lòt granmoun ki fè yon entèvansyon. Nou la, pase pa raje, fè plizyè entèvansyon, nou pa reyisi. Nou la n ap batay. Ebyen, m vin antre isit, avan m t ap antre isit Brezil, e PDG Mario Zoeke, m pa ka bliye w monchè. E lè m malad, PDG Mario pote bakòp pa l, Andal Jistenvil pote bakòp pa l, Ronald pote bakòp pa l, Watson Beaubrun, Shirley Agenor, e gon lè m tonbe, m vini pou m tonbe, e Shirley te gon ti machin bout, nèg yo kouri pran m nan fouye m nan ti machin nan mennen m kare kadi. Pase anpil moman difisil nan vi m. M pran imilyasyon, m pran desepsyon, mesye. Nèg yo, nèg yo, gen kèk pafwa m konn rive nan estasyon sou vye moto a. M di nou t achte nan men lepè gran depansè a. Vye moto a, nèg yo rele l tout nasyon. Nèg yo pouse l, yo jete l. Nou konnen se pitit sòyèt mwen ye, manman m se malerèz. Pase move moman, m pase move moman, men m te gen yon vye zanmi tou ki se Ronald Eglais ki toujou sipòte m. M pa ka bliye di sa. Ebyen jodi a, e m ap felisite Samy Ron. M sonje lè m ap kite peyi a, Mario Zoeken, yon pakèt mayo Jacky Mix pou nou, pou nou te ka bay, n al bay mayo sa lè moun ka bay kouvri nou. Nou te antre nan tribinal la, moun yo kouvri nou, n al bay rès mayo a nan tèren kabarè a. Jodi a, e m santi m fyè pou m di Samy Ron mèsi. E m santi m fyè pou m di Samy Ron pitit Priva mèsi. Paske w te fè m kado yon grenn feyè pou m te kòmanse nan kenbe mikwo. Malgre te gen yon sitwayen nan peyi m ki te di m piti, m te fin fè yon match Mibalè, misye di m piti, m ap fè w jwenn yon radyo wi. Men nèg anndan yo gen yon ti fason. E yo renmen jwa nèg, yo renmen bagay. Depi jan misye tap dim sa m gentan wè son staff masisi, m di en m pa la. Ebyen, Samy One pitit Priva monchè felisitasyon man. Ke mèt syèl la kontinye gadew, ke mèt syèl la kontinye rete bò kote w Samy One. E nan moman ou te fè jès la, aprè Samy One te fin fè m kado feyè sa, m te kòmanse ap bat bèt fè match tout kote. Aprè m al nan CF. ICF, nou vin al nan Mojad la, e pran ti bèt met nan tèt nou. Ebyen se konsa nou vin ap fè match, fè match, fè match, fè match. Epi m vin antre nan Transfòmasyon FM, te kòmanse ap fè emisyon a Lafontan, m pa ka bliye salye Jean Fredo. Mwen m a Jean Fredo nou pase move moman nan Belanje bal ap tire, seri de kote nou la. Ebyen se konsa e karyè Jacky Mix te kòmanse nan mikwo. Jodi a. Anpil ti jèn ki konn ap kritike m, ap di m gen foli, m gen foli mesye, mikwo fè anpil bagay pou mwen. Jodi a, pou sa mikwo fè pou mwen, mesye m sezi. M rive Panama, e m rive Panama gen yon Ayisyen ki gen yon pwoblèm. Pandan Ayisyen an gen yon ti pwoblèm, yo bare pou moun pa parèt, m annik parèt, m lonje yon ti bagay ale fach depi tan m wè se diskou pa. Ou konprann? Mezanmi, li enpòtan. Li enpòtan.